Bon, cheri, m swaf yon ti dlo. W ap retounen al achte l? Wi, wi, wi. Anben, ok, m ap tann ou pi ba. Ou tann mwen la. Non, m ap tann ou pi ba. Ebyen, ok. Dakò. Salut, jeune homme. Oh, salut, demoiselle. Silvouplè, yon kote mwen ta prale. Èske w pa konn ki bò ri Chavannes ye la, silvouplè? Ri Chavannes? Wi. Ri Chavannes se jis la, ti cheri. E pa la w t ap vini? Donk, yon zanmi m mwen gen randevou ansanm avè l, li te eksplike m kote a, m genlè pran move direksyon. Ah, sa vle di w pa moun nan zòn nan? Non, m pa moun nan zòn nan. Pa dat li di m l al achte yon po dlo non, gade li kanpe la l ap pale avèk yon demwazèl. M pa bezwen koze l ap koze avè l, m ap tann li vini, m ap tann li vini. M deja akonpanye avèk mennaj mwen. Ebyen ok. L ap tann mwen devan, bon, m p ap ka ede w vrèman. Paske se kote w di an, e la m ap pase. Ah, ebyen ok. E la m ap pase, wi. Bon, jis eseye jwenn yon lòt moun ki pou ede w. Ebyen ok, dakò. Si m pa jwenn li, m ap retounen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò, mèsi mesye. Dakò. Kèt. M resi pèdi nan Pòtoprens. Mezanmi Jezi! Ou kwè e konsa m ta vin pèdi la? Humm. Genlè m ap retounen. Bebe, ou wè m pran. Tankou menm. Oh, cheri, oh, oh, kisa w t ap di a demwazèl sa la? M pa t ap di anyen avè l, poukisa w kenbe kòlèt mwen la, cheri? Ou mete m kanpe la, w fè yon bann tan w pale a demwazèl sa. Bon adrès li t ap mande m, cheri. Ah, bon adrès sa pa t manke. Ou ka pran adrès la pou mwen? Ah, cheri, se. Demwazèl, poukisa w kenbe l nan kòlèt konsa? Pa rantre nan sa k pa konsène w. Non, demwazèl. Sa m pa kwè l gade w jiska prezan. Donk se yon adrès m t ap mande l. Adrès ou t ap mande l. Wi. Ou pa m la pou te vin mande m adrès la mwen menm. Non, sa pa enpòtan, e li menm m te kontre avè l. E li m mande adrès la, m pa t wè w mwen menm. Adrès ou t ap mande l? Wi cheri, bon m te di w sa, m te di w se yon adrès li t ap mande. Ou menm tou w te ka pèdi, w mande yon adrès. Ok. Cheri, m pa wè poukisa ou. Antouka eskize cheri, e pa fòt mwen, ou konnen. Ou fè m wont cheri. Ou fè m wont. Eskize wi demwazèl. Ebyen ok, dakò mèsi. Dakò. Ebyen ok, m ale m kite nou wi. Ou konnen cheri, se jalouzi an. Ah cheri. Sa k rive m nan l te ka rive w tou. Ou fè m wont devan moun yo. Ah, sa pase deja.